Ya, se enpòtan maten an pou nou la, nou di Bondye mèsi pou yon tèl d'adorasyon, tèl tip d'adorasyon. E m kwè menm zanj nan syèl la kontan. Ann nou gade nan Lik chapit 28, chapit 14, vèsè 25 jouk rive nan vèsè 35. Se la n ap jwenn lekti de la parole de Dieu pou maten an. Lik chapit 14, vèsè 25 jouk rive nan vèsè 35. Ouvri Bib ou pou w fè lekti sa a avèk nou. Deux grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit : Si quelqu'un vient à moi, et s'il n'hait pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Et quiconque ne porte pas sa croix et ne me suit pas ne peut être mon disciple. Car lequel de vous, s'il veut bâtir une tour, ne s'assit d'abord pour calculer les dépenses et voir s'il a de quoi la terminer ? De peur qu'après avoir posé les fondements, il ne puisse l'achever et que tous ceux qui le verront ne se mettent à le railler, en disant : Cet homme a commencé à bâtir et il n'a pas pu achever. Ou quel roi, s'il veut faire la guerre avec un autre roi, ne s'assit d'abord pour examiner s'il peut, avec 10 000 hommes, marcher à la rencontre de celui qui vient l'attaquer avec 20 000 ? Et s'il ne le peut, tandis que cet autre roi est encore loin, il lui envoie une ambassade pour demander la paix. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Verset 34, qui c'est : Si le sel est une bonne chose, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi l'assaisonnera-t-on ? Il n'est pas bon ni pour la terre, ni pour le fumier. On le jette dehors, que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Se la lekti pawòl Bondye a rete pou edifikasyon komin nanm tout moun. Maten an, tit ke nou tire nan tèks kote nou li a, se disip. Le disciple de Jésus-Christ. Le disciple, le vrai modèle de Christ, oubyen un phototype de Jésus-Christ. An di, n ap ankouraje chak moun maten an pou yo vin yon disip. Yon vrè disip, li dwe swiv Jezikri. Men kòman swiv Kris? Se gran kesyon sa a nou poze maten an, kòman pou swiv Kris? Ebyen, frè avèk sè m yo, premye bagay mwen avèk ou genyen pou n fè, responsablite ke nou genyen pou nou reponn ak kesyon sa a, kòman pou n swiv Kris, nou jwenn li prèske nan vèsè 26 la, Lik chapit 14, vèsè 26, si yon moun vle swiv Kris, kisa moun sa a dwe fè? Men Jezikri, l'envoyé de Dieu, yon sèl pitit Bondye te genyen, e li voye li vini sou tè a pou l rekonsilye lòm avèk Dye, paske lòm te dezobeyi Bondye, yo te ale lwen Bondye, piske lòm se zafè Bondye, Bondye kreye lòm a imaj li, avèk resanblans li, ebyen, li pa ka kite lòm ale lwen ni, paske se zafè li, epi li chèche mwayen pou l rekonsilye li avèk lòm pa mwayen Jezikri. Men pou Jezikri te reyalize travay rekonsilyasyon sa a, Jezi Kris pa t ka fè l pou kont li. Kisa l te oblije fè? Li te oblije chwazi dè disip. Jezi Kris chwazi dè disip, e sa m ap di w la, w ap jwenn li nan Mak chapit 10, vèsè 1 a 5. Jezi chwazi disip, e disip sa yo, li pran yo, li fòme yo, epi pou li fè travay sa a. Yo di nou Jezi Kris te genyen 12 disip avèk li, men lè nan gran rechèch, yon rechèch apwofondi, li di Jezi Kris te genyen swa 80, 82, 82 disip. E 70 vire do kite l, men se 10 sa a ki te rete. Aprè lè Jezi Kris kòmanse ap bay prensip kòman pou yo swiv yo, ebyen gen sa k te wè l te di pou yo, ebyen yo te ale kite Kris. Men pou reyalize travay sa a, Jezi Kris pran moun sa yo, li fòme yo. Ou konnen kò ki fòmasyon Jezi Kris te bay chak disip yo. Epi li te voye disip yo ale, li di, ale de tout lè nasyon, se responsablite sa a ke mwen menm avè w genyen maten an, nou gen misyon pou n ale fè disip, menm jan Jezi Kris te fè disip, e nan Matye 28, e Jezi Kris voye yo pou yo ale akonpli misyon an. Men kisa yo te bezwen fè, kisa yo bezwen genyen, kòman yo dwe vini reyèlman disip de Jezi Kris? Yo di premyèman, pou w vin yon disip de Jezi Kris, ou dwe detache avèk pwòch ou. E se sa l di, se pa mwen menm ki di li. E li di nan vèsè 26 la, li di, si quelqu'un vient à moi, hein, si quelqu'un vient à moi, et s'il ne hait pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères, ses sœurs, et même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. Vèsè sa a, se yon vèsè ki bay anpil tèt chaje. Paske mo hait sa a, li frape fò. Men, m ap atire atansyon w pou m di w mo hait sa a, se pa rayi vrèman. Rayi vrèman, men se detache. Detache de. Pou atache. Nan pawòl Bondye, nan Jenèz, li di, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Ebyen, se atachman, sa se yon atachman ki plis apwofondi ke Jezi Kris ap pale la. Li di, si yon moun, li ta vle vin disip li, premye bagay li bezwen fè, li bezwen detache li avèk papa l. Li bezwen detache l avèk manman l. Li bezwen detache l avèk madanm ni. Bon, la parole de Dieu nous dit, nou bezwen atache. Men Lik la di nou, nou bezwen detache de fanm nou. Mezanmi, sa se yon bagay ki nou te ka di ki ineksplikab. Non, ou ka toujou rete avèk madanm ou, ou ka toujou rete avèk manman w, ou ka toujou rete avèk papa w, rete avèk pitit ou, men moun sa yo pa pran premyè plas nan vi w. Lapè Bondye avè w. Moun sa yo pa pran premyè plas nan vi w, paske nou chak nou gon misyon byen detèmine. Jezi Kris di, nou bezwen detache avèk moun sa yo, rezon, paske moun sa yo, yo ka anpeche nou pou n vini disip. Mezanmi, mwen menm ki se papa, m gen 4 pitit, ke m renmen yo anpil anpil. E kèk fwa, m santi fò m ta rele yo pou m pale yo avèk yo, pou m pale avèk yo. Men, si se pou m ta rayi yo, menm jan doktè Lik di la, non, kòmantè biblik la, li di se detache. Frè avèk sè m yo, m t ap priye Bondye, m sonje lè m fèk fin marye, m te gen apèn 5 mwa, m potko gen anyen k pati, epi madanm mwen t al fè yon konsiltasyon, lè yo vre yo di l gen matris retwovèse. Epi lè l vini, l ap kriye, doktè di l p ap ansent, e li gen matris retwovèse. M di, bon, poukisa w bezwen w ap bay tèt ou pwoblèm, matris retwovèse, se Bondye ki konnen sa. M di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Pa gen anyen ki enposib avèk Dye. Alò, ou ap priye lontan pou Bondye ba w pitit, epi pitit la vini yon idòl, li menm fè w bliye Bondye, se yon erè. Non, pa fè sa. bay pitit la plas ke l genyen, men bay Bondye premyè plas nan vi w. E se sa k fè nou chante kantik la, Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, paske, kote pitit mwen yo? Yo avè m? Si m gon tèt fè mal la, yo ka kouri pran yon vè dlo pou mwen? Non, men kote Jezi ye? Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin, se Bondye k ap la avè w pou tout tan. Ebyen, se nan kontèks sa apot Pòl pale. Nan kontèks sa apot Pòl pale, nou bezwen detache nou pou moun bagay sa yo pa vin yon zidòl pou nou. Madanm, papa, manman, pitit, nou fè yon sèl kou pou pati sa. Men sa k pi enpòtan pou mwen menm, sa ki yon ti jan etonan, Lik ale, li di, si yon moun vle swiv Jezikri, ou bezwen detache de ou menm. Oh, sa yon ti jan biza. Kòman m ka detache de mwen? Gen yon moun nan asanble a ki te ka di m sa? Pa gen yon moun ki ka di m kòman m ka detache de mwen? Le moi. Nan ki fanmi m sòti? Lapè Bondye avè w, wi. M pa kanmarad ou. Fanmi m pa konn jwe avèk moun. Detache w de bagay sa yo, epi pou w apwoche w avèk Kris. Ki moun ou ye? Kiyès ou ye? Se ti souf la ki fè w ap viv. E pa ti souf la ki fè w ap fè frekansite w ap fè a? Kon ti souf la sòti, tout moun rale kò yo sou. Detache w de sa. Detache w de sa w posede. Detache w de kapasite entèlektyèl ou. Tout diplòm yo plake swa nan biwo w oubyen lakay ou, depi ti souf la koupe, yo pa itil an, pa gen moun ki ka itilize yo. Jezikri di w, pou w vin disip mwen, fò w mete bagay sa yo akote. Detache w de ou menm, de sa yo. Ou poze kesyon pou di, kòman m ka detache m de mwen menm? Ebyen, moun ke m ye a. Gon kantik ke m renmen anpil, anpil. Gon lè m te chante l nan asanble a, wi, te gen moun ki te konprann li. Fòk mwen desann pou ka monte. Mwen dwe efase m pou parèt. Paske si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se ou menm k ap viv nan mwen. Epi ou konn sa m renmen nan refren an? Li di, Senyè, pa kite m monte tèt mwen. Senyè, pa kite m panse m pi wo. Hein? Èske paske si m ap viv, se pa mwen k ap viv, se ou. Non, non, non. Li di paske moun ki monte l, kisa Bondye ap fè? Men moun ki desann yo. Kiyès moun ki sot an pwovens, andeyò la? Ou sot andeyò? Bon, ou si w sot andeyò, di m lè poul ap monte bwa, kòman l fè? Hein? Kisa poul la fè? Epi li vole. Men si l kanpe, li p ap ka vole, li bese byen ba epi pou l pran fòs. Fè tankou poul la, tande. Bese w. Bese w. Se sa Bondye ap mande pou fè a, wi. Gen kèk fwa, gen kèk fwa mwen menm nan konpòtman m mete moun deyò legliz la, wi. Oh, sa pa sonnen byen. Sa pa sonnen byen, paske antanke kretyen, mwen dwe on eman ki pou atire moun vini. Ay, eman an gen de fas, wi. Gon fas ki repouse, men gon fas se atire l atire moun. Èske w se moun ki atire moun? Se misyon sa a, wi. Se pa sèlman al preche levanjil, pran lari a, di Jezi Kris ap vini. Men nan konpòtman w, nan pawòl ou, nan sa k ap sot nan bouch ou, nan kote w ap travay la, fò yo wè w se yon moun ki debati de ou menm. Otè a chante, li di, si m ap viv toujou, se gras Bondye k kouvri m, se pa anyen m fè pou sa. Se rete m rete, mwen wè m konsa. Frè avèk sè m yo, detachman de ou menm nan, li pa pi lwen ke sa. Li di, moun ki vle pote kwa. Si w ta gade nan Lik 14, vèsè 27, li di, si yon moun vle pote kwa m nan. Bon, pote kwa sa menm pi mal. W ap mande kote, kote, se nan epòk Jezikri a, bon, pa nan epòk Jezikri a, kote w pral ede Jezi pote kwa? Ou konn ki kwa l ye? Ah, lè yo pale w mal, pou w aksepte. Lapè Bondye avè w, wi. Lè yo di w sa k fè kè w pa kontan, pou w gen kouraj pou w di Jezi te pase plis pase sa. E gen kèk fwa ou pran imilyasyon nan men pwòp moun pa w, wi. Lapè Bondye avè w. Moun ki te ka ankouraje w vin konvèti a, se li menm k ap imilye w, paske gon benediksyon, li gon wout li wè Bondye pase avè w, Bondye poko pase avè l la. Epi ènmi an rantre nan li menm, kounye a avèk kiyès l ap fè move jan, se ou menm. Lapè Bondye avè w, wi. Lè sa a fò w debati w de ou menm. Epi w di, m ap pote kwa. Li difisil pou mwen menm avè w maten an, menm jan leson an t ap di a, pou nou renmen moun ki fè nou byen mal. On moun ki tiye manman m, si e pa t manman m, m pa t ap konnen moman de soufrans sa yo. Epi kounye a Labib mande pou m renmen moun sa a. Oh, mesye! Ah, li difisil wi. Labib mande pou m renmen l. Ah, epi w ap renmen l wi. Ou dwe renmen l. Paske Sentespri k anndan w nan di w renmen l. Ou pa ka pa renmen l. E lè Sentespri anndan w nan di w renmen l, w ap renmen l, w ap renmen l tout bon. Epi la parole de Dieu bay repons la wi. Li di lè w fè byen avèk yon moun konsa, kisa k rive? Se tankou yon chabon dife tou limen ou mete sou tèt li. Pa fè byen avèk ide sa non, ke w pral mete chabon dife a non. Lapè Bondye avè w. Pote kwa a pa fasil non. Pote kwa a se nan moman difikilte yo wi. Hein, nan wout la, kote w ap, pandan w ap fè wout la avèk Jezi a, gen monte mòn, gen frape pye, gen glise. Se sa wi pote kwa a. M aksepte, m aksepte soufrans, kòmsi li te dous, li p ap dire lontan, byento l a sispann. An Kris ma va kontan, ma plis ke venk. Kon soufrans la vini, kon yo manyen w, yo jwenn pikan nan kò w. Lapè Bondye avè w. Ou te di w ap aksepte soufrans kòmsi l te dous, e piske w chante chan sa a, gen kèk fwa Bondye menm konn ap pase w pa eprèv pou l wè vrèman èske w ap aksepte soufrans la vre. E nan moman soufrans sa a rive a, ou te gentan vag. Ou di, mwen menm, se sa w panse? M ap depoze levanjil la pou m koresponn avè w lè m fini m aprann. Ou wè moun ki depoze levanjil la, li pa t janm genyen. Lapè Bondye avè w, wi. Moun ki depoze l la, li pa t janm gen, li pa t janm genyen. Li di, si ou vle swiv mwen, ou dwe pote kwa. Li di, si ou pa renmen m, si ou pa atache w avèk, si ou pa detache w avèk moun sa yo, ou p ap ka yon modèl pou mwen menm. Jezi Kris te bay yon egzanp. Li bay disip yo yon egzanp nan nòs a Kana. Nòs a Kana, kisa k te pase? Nan Jan chapit 2 vèsè 4, kisa k te pase? Diven an te fini, yo pa konn kisa pou yo fè. Epi manman Jezi Kris al kote l, li di, pitit gason m, men diven an fini wi. Ou la, fè yon bagay non. Jezi Kris di, o, ki rapò ki gen ant mwen menm avè w? Mezanmi, si se mwen ki te manman sa, m t ap di, ala ti gason frekan. Rann, m pote w nan vant 9 mwa, m ba w tete. Konprann? Gen moun, gen manman menm ki yo di ki retire tete yo bay Sen Solèy. Epi madanm nan vire do li paske l konnen Jezi Kris pi gran pase l. Epi lè lè a rive, Jezi Kris fè sa pou l fè a. E sa l te fè a te pi bon pase sa k te la avan an. Ah! Frè avèk sè m yo, gen yon moman k rive ankò, Jezi Kris te kite paran yo. Epi yo di, men manman nou ap chèche, men manman w, e fanmi w yo ap chèche w dèyè a wi. Nan Mak chapit 3 vèsè 31 a 35, Jezi Kris di, moun ki manman m, ki frè m, ki sè m, se moun ki chita avè m, ki tande la parole de Dieu, k ap viv de la parole de Dieu. Manman Jezi Kris pa t konnen, frè Jezi Kris yo pa t konn lapawòl? Yo te konn lapawòl. se pou l montre moun sa yo li pa atache avèk yo, li atache avèk travay Bondye. Frè m nan, pou w vin yon disip tout bon, ou bezwen detache w de la tradisyon tou. Detache w de la tradisyon. Gen bagay ki pa nan ou ankò. Alò, gon bagay, menm kan m di sa m di a, ou fè l, wi. Bon, isi ou p ap jwenn, gen pratik ou p ap jwenn isi, paske gen bagay moun yo pa fè. Men gon bagay, tout Ayisyen fè sa, wi. Kèkfwa menm mwen menm m konn fè l. M bliye. M ap poze yon kesyon. Lè w fin pipi ou krache ladan l, sa sa vle di? Bon, m poze nou yon kesyon, a pa se ri nou ri. Lè n fin pipi n krache ladan l, sa sa vle di? Pandan w ap pipi a, krache a te gentan vin nan bouch ou. Hein? Oh, lè moun nan fin pipi, l krache, pou yo pa pran nanm ni. Ah, ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Ah, ou mèt fè l san ke ou pa rann kont, nanm ou nan men Kris deja. Pa gen moun k ap pran nanm ou. Alelouya. Depi moun nan pipi yon kote, epi ou wè l leve li tèk. Nou dwe bezwen detache nou de tradisyon. Vandredi sen ap tonbe, o Jezi Kris mouri, m p ap manje vyann, se pwason pou m manje. Bagay sa pa pou kretyen. Ba moun, bagay sa yo pa pou kretyen, ou ka manje vyann jan w vle, Jezi Kris te mouri yon sèl fwa pou tout. Detache w de fanmi w, detache w de pwòp ou menm, detache w de la tradisyon tou. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Non sèlman ou bezwen detache w de ou menm, detache w de paran w, detache w de pitit ou, madanm ou, detache w de fanmi w. Men nan vèsè 33, ann gade l pou nou wè, li di, Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. On moun ki pa renonse avèk tout sa l posede, li pa ka vin disip Jezikri. Nonm rich la mande, Mèt, kisa pou m fè pou m sove, pou m gen lavi etènèl? Kisa Jezi Kris te di l? Al vann tout sa w posede, pataje yo avèk pòv la. Kisa misye te fè? Li vire do l tou tris. Se jan m redi travay pou m fè vye kay sa a? Lapè Bondye avè w. Jan m redi travay pou m fè sa, kounye a pou m mande pou m renonse avè l? Se pa kite kay la, non. Se pa abandone kay la. Se pa fè moun kado lajan vre. Kont ou gen nan bank la, se pa sa. Men se pa kite l pran premyè plas nan lavi w. Lapè Bondye avè w, wi. Pa kite sa w posede a pran premyè plas nan vi w. Pa kite l fè w ap pouse frekan. Paske l pa anyen. A, kilè sa m pa sonje non ki kote m te tande yon sèvitè ki di, tout sa nou genyen se prete Bondye prete nou. Lapè Bondye avè w. Bondye prete w pitit. Èske w la avè m? Bondye prete w madanm. Hein? Bondye prete w mari. Non, sa bèl. Bondye prete w kay, Bondye prete w lajan. Lè w prale, w ale kite tout. Ha, otè a gen rezon pou l chante, pou l di, mwen pito gen Jezi pase tout bagay la, wi. Mwen pito gen Jezi paske tout sa lòm te ka posede. Cherchez premièrement le royaume de Dieu. M sonje lè m te piti, manman m konn voye m nan mache, m al achte, e m konn al achte sèl tou. E lè machann nan fin ban m sèl la, epi m di, apa w pa ranje l, epi li pran yon ti degi sèl la, l voye sou sèl la, yon ti bagay, li pran yon ti pousyè sèl, li voye. Apa nou ri? Ey, sa l voye sou sèl la, sa l ye? Degi. E sa, wi, kantik la di a talè la. Toutes ces choses, tout sa nou wè yo, ap vini kòm degi. M pa konn si w byen konprann. Tout sa w posede yo, yo se degi benediksyon yo ye. Pa kite sa Bondye ba w anfle kè w, paske w pa pral avè l. Lapè Bondye avè w. Yo se benediksyon. Mwen gen yon nèg m renmen anpil nan Bib la. Kòman misye rele ankò? Ou pa ka konnen, m poko di w anyen. Paske yon ti nonm, yo te pran misye, yo vann misye, misye tonbe nan yon peyi, misye vin wa. Jozèf! Mezanmi, pou yon nèg chita, nèg la premye minis nan yon peyi ki pa menm pa l. Epi kounye a frè l yo ap vini. Ah, si se mwen menm avè w, nou t ap di, n ap fè yo peye frekan. Sa m konnen nèg sa yo fè m pase, se Bondye menm wi ki mete yo nan men m. M ap koresponn avèk yo. Mesye, gade yon Bondye. N ap bay Bondye glwa wi pou n fè mal wi. Lè misye wè frè yo vini, misye di, oh, se pou rezon sa a Bondye te fè sa l te fè a. Lapè Bondye avè w wi. Epi misye chante yon kantik. Yo panse fè mwen mal, mal la chanje an byen. Se pou glwa Bondye manifeste. Ou tande ki kantik misye chante? Ènmi an fè konplo pou yo fè l mal, pou yo touye l, yo lage l nan sitèn. Epi, mal la, Bondye chanje mal la an byen. Sa Bondye ba ou a, se pou w beni lòt moun li ye, tande. Sa w wè w posede a, ou gon vye machin, e motè l mache l ap mache. Bon, ou pa menm konn anndan l menm. Ou konn anndan l? Ou gen posibilite pou al chèche yon moun pou ba yon moun ray? Ba li l. Machin nan Bondye ba ou l pa ba ou l pou ou sèlman. Ah, nonm sa twò frekan. E mwen menm, se pou lapli mouye l. M rete kote m gen kay la. Epi gen youn ki nan zòn nan, se yon malfèktè misye ye, epi kiyès misye wè pou l pèsekite, se mwen menm. Misye pèsekite m nan tout sans. Epi, m rive yon lè, m di bon, e m te gen viza, m di m ap pati. M di si m pati, nèg yo ap pran lakou a nan men m. M al Machan Desalin, fè 15 jou, m pran jenou mwen, apre sa m tounen. M te gen katriyèm dimanch pou m preche nan yon legliz nan zòn nan, legliz de Dieu de la Prophétie, epi m vin preche. Men lè m ap vin legliz la, mezanmi, se pa mwen menm k ap vini. Yon moun yo vin chèche 11 è edmi diswa, yo vin frape pòt baryè l pou mande si l la. Nèg ak zam. Oh, se pa mwen menm. M mande Senyè, moun ap vin ede m priye, m di Senyè, kisa pou m fè? Epi m kanpe sou chè a, yo pase m mikwo, yo di fè aplodi pastè Jean chak katriyèm dimanch li la. M pa konn sa k ap pase anndan m. Epi m ouvri Bib la, mesaj ke m te prepare pou m preche. Epi m di, depi m vin nan zòn nan, nan Kara 2, zòn nan se te bèf ki te lage ladan l. M pa t janm, jiskaprezan m pa janm fè anyen moun, m pa janm fè on moun anyen ki mal. M di zòn nan pa t gen tiyo, se nou k mete tiyo. Aktyèlman, m pa gen tiyo lakay mwen paske moun anba yo konekte sou tiyo a, li pa monte lakay mwen, dlo a pa monte ankò. M te gen entansyon pou m koupe l, paske se mwen ki te mete l, men si m koupe l, y ap di m kot levanjil m t ap preche a. M di zòn nan pa gen elektrisite, se nou k achte transfòmatè. Nou achte poto, nou mete elektrisite nan zòn nan. M di kounye a gon sèten Walner ki pa vle m viv nan Kara 2. Tout moun. M di Walner pa vle m viv nan Kara 2, men Walner bliye si m gon mèt. Li bliye si se pa mwen menm ki met tèt mwen la, se Bondye ki mete m kote m ye a. On sèl bagay sèlman m ap di, bat chen an, tann mèt li. Epi m fini wi. M santi pandan m ap pale a, m santi gon fòs ki rantre nan mwen. Chip! Epi m preche levanjil, m al lakay mwen. Pandan m ap monte lakay mwen konsa, paske legliz la twò, twò tou prè, m pa genyen. M pa bezwen al a machin. Pandan m ap monte ti do pou m al lakay mwen, m gade m wè yon eleman kanpe yon linèt nwa. Kanpe bò yon poto kote nou met transfòmatè a. Misye kanpe, l kwaze pye l. Epi m ap vini. Pandan m gade misye a linèt nwa, kè m fè. Epi nan kè mwen, se kòmsi m te lonje men m di, le sang de Jésus. M p ap tounen, m p ap kouri. Epi m pase. M pase, m monte. Lè m rive anlè, m santi m ta gade dèyè, m di non, m p ap gade dèyè, Senyè, si m gade dèyè, se lach. Epi m pase. M pase m al lakay mwen. Epi yon lè, pastè a rele m di mwen, apa Walner di li, ou mal site non legliz la. M di wi, kisa w di l? Misye di m di l, si l pa t anmède w, ou pa t ap site non l. M al renouvle viza m nan konsila Taba. Lè m vini, m wè de sòlda kanpe bò machin mwen, ap veye m, wi, pou yo tire m pou tè a, wi. Y al frape pòt lakay mwen a 11 è edmi, wi. Nèg sa k vin kanpe a, se voye voye misye vin tire m, wi. Si anwo pa bay, anba pa pran. Lapè Bondye avè w, wi. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Pa bat kò w, tande, depi w chèche prezans Bondye, ènmi an, e jwe l ap jwe. Lapè Bondye avè w. Se jwe l ap jwe paske se pa ou k met tèt ou la. Bondye di, si l pa bay pouvwa, yon pye cheve nan tèt ou p ap rache. E kote fi yo? Moun ki gen cheve long ki konn ap penyen yo. Rache yon pye, lè w fini ouvri cheve a pou wè si w ap wè kote pye a te sòti a. Ou p ap wè sa. Frè avèk sè m yo, li enpòtan maten an pou nou konnen premye bagay pou nou gen nan vi nou, se Bondye dabò. Chèche Bondye premyèman. Lòt bagay yo, y ap vini kòm degi, byen materyèl. Y ap vin kòm degi, menm pitit vin degi. Lapè Bondye avè w, wi. Menm pitit vin degi. Menm pitit sa k degi a, l ap vin benediksyon Bondye tou. Li enpòtan maten an pou nou konnen sa. Nou bezwen chèche Bondye. Ebyen, renonse avèk tout sa nou posede. Kris, le Fils de Dieu, nan Matye chapit 4, vèsè 8 a 11, pa t gon kote pou l te dòmi. Bondye kreye latè, li vin sou latè, li pa gen kote pou l dòmi, non. Jezi Kris pa gen kote pou l kouche. Men m ba w referans la, wi. Li pa gen kote pou li kouche. Jezi Kris pa t gen byen materyèl. Men, maten an, posede byen materyèl pa yon peche, non. A, ebyen, nou gen pwojè konstwi. Si te gen 3, 4 milyonè nan legliz la, lè ki legliz la te konstwi? Lapè Bondye avè w. Paske nou bezwen lajan. Men lajan pa dwe mèt nou. Lajan pa dwe mèt nou. Sa nou posede pa dwe mèt nou. Nou bezwen konsidere sa nou genyen an kòm benediksyon Bondye. M sonje lè m fèk vin isi, 2021, m gen 50 dola, m rive Sem la, m wè panye a plen. E pa vre? 50 dola, charyo a plen. Men kounye a, 50 dola pou wè. Si w pa vle soti a charyo a, kòm Sem pa bay sachè, ou te ka mete l nan sachè w al avè l. Hein? Vle di bagay yo vin pi. Bondye nan syèl la pran swen w. Eh, kounye a bagay yo di, mezanmi, kote m ka fè manje pou m bay moun? Se ou ki mèt manje a? E pa wè w ap manje? Dènyèman, m ap pale avèk yon sèvant, epi li di m, bagay sa yo, se si m pa ka achte paske mari m pa la, paske lè mari m la, se li menm ki peye. M di, ou p ap travay? Ou ap travay, epi kounye a ou rive la, ou wè yon bagay pou achte, se lè, sa w pral fè ak kòb la? Sa w pral fè avè l? Alò, m tande yo di yon bagay, m pa Pa konn si se vre non. Lajan fi a se kòb li. Èske se vre, medam yo? Ah, gen moun ki di amèn, bagay la pa manti non, li vrè wi. Lajan fi a se kòb li. Men kòb pa w la se kòb nou. E pa sa n ap preche la non maten an. E pa sa n ap preche. E pa sa n ap preche. E si w pa vle pou kòb pa w la kòb nou, w ap pran anbago. Kenbe kòb pa w la nan pòch ou epi w a di m kòman w ap viv nan kay la. E ou konprann kounye a? E pa ou k di m ou pa konprann nan? A ben oke, kenbe pa w la nan pòch ou pou wè. Epi w ap temwaye, w a di m kòman w ap viv nan kay la. Lajan pa yo a se kòb pa yo. Yo ka fè sa yo vle avè l. E dabò, si w vle viv byen, pa poze kesyon. Ou la? Pa poze kesyon, men pa w la yo bezwen konn tout ti detay. Tout ti detay. Se konsa yo ye. Kote n pral avè l? Kote n pral ak kòb sa a? Prete Bondye prete nou wi. Gen gason k ti koulout tou. Gen gason k ti koulout, si l achte sa, li vle fò madanm nan achte sa, achte sa, achte sa. Non. M achte sa jodi a, demen si Dye vle ou gen posiblite achte sa. Paske nou di 2 e 2, 2, 1 e 1 fè, 1 e 1 fè 2 nan maryaj. 1 e 1 fè 2 nan maryaj. 1 e 1 fè 1. Wi, 1 e 1, 11, wi, paske lè w lekòl ou di 11, 1 e 1. E konsa, e konsa, e konsa nou te konnen vrèman, wi. M dakò avè w. Frè avèk sè m yo, li enpòtan maten an pou n debarase nou de bagay sa yo, pou n viv byen avèk Bondye. Nou bezwen yo, se vre, men pa kite yo pran tèt nou e pou yo pran premyè plas nan lavi nou. Lajan ou wè la a, li bon, men se yon move ajan li ye. Li ka detounen w. Ou wè kisa y ap fè, ou wè sa k ap pase peyi nou la? Poutèt lajan, wi. Tout moun sa yo ki gen pil lajan sa yo sere, si yo mouri, sa y ap fè avè yo? Anyen. Anyen. Men nou menm ki kretyen, nou pa ka fè moun enjistis pou nou anrichi. Paske benediksyon nou, li soti ki kote? De Dieu. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. E benediksyon Bondye pa bay pyès chagren. M sonje yon fanmi nan zòn pa m nan, m byen avèk misye, men manman misye te konn touye kochon. Epi, yon lè m pase lakay misye, moun nan y ap touye vyann. Li di, depi manje a gen anpil vyann, monchè, se difisil pou l pa gou. Fò moun nan pa konn fè manje menm, menm, menm pou manje a pa gou. Epi misye, m rive lakay misye, misye ofri m manje. Epi m manje. Yon lè misye al lakay mwen, m ofri misye manje, misye pa manje. Epi, m te gen pou m pase chèche misye pou n al lekòl ansanm. M kenbe wout mwen dwat, m al lekòl. Misye di, apa w pase chèche m? M di misye, mwen avè w, nou pa ka zanmi. Misye di m, poukisa? Sa w ap di konsa? M di, o. Ou menm se gran nèg ou ye, w al lakay, m al lakay ou, m manje lakay ou. Men, mwen menm se malere, ou pa ka manje lakay mwen, ebyen gran nèg pa konn byen a malere. Moun sa yo, yo la, moun sa yo konn soti nan jaden, yo gen kochon ki nan pak. Yo pa t gen tan pou yo bay kochon an manje. Yo ale avèk yon makout diri, yo mete devan pak la, epi yo rale diri voye nan pak la bay kochon an manje. Tèlman yo fè diri. Men moun sa yo se moun ki sèvi Satan yo wi. Epi madanm nan pip tonbe mouri. Aprè kèlke ane mari a tonbe mouri. Premye pitit gason yo a tonbe mouri. Ti rès ki rete yo kounye a gen sa se kay moun yo pral travay wi. Kay moun yo pral travay pou yo jwenn manje pou yo manje. Sèvi Bondye non. Lapè Bondye avè w wi. Sèvi Bondye, Bondye ap leve w wi. Ok, m pral ba w yon lòt bagay pou m fini. Ou pa konnen gen kèk bèl kay, oubyen bèl pòsyon tè. Moun sa yo, piske se Satan y ap sèvi, demen maten, se ou menm y ap vin jwenn? A, ou pa konprann sa m di a. Paske moun sa yo, se Satan y ap sèvi, yo achte, yo mete la pou ou. Demen si Dye vle, lè yo mouri, se ou menm y ap rele pou yo vann yo. Lapè Bondye avè w. Si w wè mechan ap pwospere, se kisa? Se pou l aneyanti yon ajamè. E kèk fwa mwen menm avè w, n ap di Bondye, gade entèl ki p ap sèvi Bondye, gade kòman l ye. E mwen menm, m toujou la, m toujou sou jenou m, gade eta m, ou konn pou ki rezon w nan eta w la? Gon sèvitè ki bay yon temwanyaj, epi m gade sèvitè a. Yon sèvitè m renmen tande anpil, misye preche byen. Misye di l al fè yon etid an Ewòp. Lè l rive Ewòp, li gon foli ki pran l. Epi li kite kad li te ye a, epi misye al vizite medam yo, kote medam yo ye a. Depi m di w sa, ou konn sa m di w, sa m vle di w. Lè misye rive nan lye sa a, misye fè tout sa l konnen avèk medam yo. E yon lè pandan misye kouche konsa, epi lavwa de Dye ap pale a misye. Misye di, O! Kòman m fè la? Epi misye leve, misye pran machin li, epi apre sa l al lakay li. Lè l rive, l met ajenou, l ap priye. Epi Letènèl di, ou konn poukisa m kite w fè eksperyans sa a? Dekwa lè yon moun vin nan eta sa a devan w, antanke pastè pou konn kòman pou trete l. Lapè Bondye avè w, wi. Gen ba sitiyasyon ou wè w ap viv, Bondye kite w tonbe ladan l. Tande byen sa m di a wi, m pa di Bondye fè w tonbe ladan l non, men Bondye kite w tonbe ladan l pou fè eksperyans. Kisa k te fè David te vin yon bon sèvitè? Hein? Se paske David te fè eksperyans. Ou ta vle bay temwanyaj, pa vre? Ou ta renmen bay temwanyaj? Pa gen moun ki renmen bay temwanyaj la? Men si w pa gen, kisa w ap vin di? Anyen! Ou pa t fè eksperyans, ou p ap ka di anyen. Men se lè w eksperimante, ou ka vin di sa Bondye fè. Epi kounye a w ap ankouraje lòt moun yo ki nan sitiyasyon an pou di, men sa Bondye te fè avè m, men wout Bondye te pase avè m, nan sa w ye a, ou pa bezwen pè, Bondye ap pase avè w tou. Frè avèk sè m yo, ann bay Bondye premye plas nan vi nou. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice. Tout sa nou genyen yo se degi. Yo vin tankou lè w al achte sèl nan men yon moun, epi w di ranje m, li pran ti pousyè l voye. Degi. Nou prale kite tout. Tout sakrifis n ap fè touye tèt nou, hein, gen kèk fwa, nou di, eh, mezanmi, si m achte sa, m p ap gen kòb, m p ap sesi, m p ap sela. Ou wè, si Bondye ba w posiblite pou w manje, manje. Lapè Bondye avè w, wi. Paske moun ki nan Bondye, m pa di w al fè gaspiyay pou w achte sa w pa bezwen, pou w mete l la k ap pouri pou granmesi. Men si Bondye di w manje jodi a, manje sa w vle. Paske Bondye w la, li prèt pou pran swen w. Pa bliye, se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Pa fè sakrifis, pa kase ponyèt moun. Pa bay manti sou moun pou posede anyen. Paske tout sa w fè mal ap fini mal. Men kèlkeswa sa w fè nan Bondye, y ap fini byen. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, et toutes ces choses vous seront données. Alléluia, alléluia. Qu'il en soit ainsi pour vous et que le Seigneur vous bénisse. Marchons avec joie dans le bon chemin, dans l'étroite voie du bonheur sans fin. Laissons en arrière les biens d'ici-bas, prions notre Père de guider nos pas, comptant sur sa grâce remplie de. Éternel, Dieu puissant, Dieu fort, Dieu grand. Papa nou ki nan syèl la, mèsi pou gras ou. Mèsi paske ou te fè pwovizyon pou nou maten an. Oh Dieu, pase yon bon tan dans l'adoration, dans la louange. Oh Dieu, nou te santi nou beni maten an atravè adorasyon. N ap mande w beni sèvitè yo, sèvant ou yo. Oh Dieu, les musiciens ki te kanpe la, Éternel Dieu, trois fois saint. Oh Dieu, pou te anime asanble an jeneral, ki te chante, Dieu Tout-Puissant, avèk detèminasyon, avèk konviksyon. N ap mande w, Seyè Dye, kite dife sa limen nan nou menm. Mesaj pawòl ou, Pè Sen, ou va fè li tankou bèf la ki manje zèb la an gwo. E lè l kouche, Éternel Dieu, trois fois saint, li retounen li, Seyè Etènèl, pou l kraze l, pou l fòtifye kò li. E konsa, mesaj pawòl ou, Éternel Dieu, ou va itilize l konsa pou nan lavi nou, Dieu Tout-Puissant. Li va yon sijè de benediksyon pou lavi nou. E li va ede nou, Seyè Dye, pou n konnen kòman nou dwe sèvi ou, Pè. Nou beni non w, asiste nou, nou remèt rès semèn nan nan men w. Antoure nou pa devan e pa dèyè. Nan aktivite nou yo, Seyè Dye, pandan n ap kondwi, swa pou n al lakay nou, swa pou n nan travay, swa pou n retounen, kèlkeswa landwa nou ye a, Éternel Dieu, trois fois saint, ou va gide nou. Ou va touche sila yo ki pa t gen chans pou yo la maten an. O Dye, si se maladi, ou va touche yo, Seyè Dye, trois fois saint, nan doulè ke yo genyen, nan maladi ke yo genyen, paske ou se medsen pa ekselans. Yon pwoblèm kèlkonk, Dieu Tout-Puissant, menm jan nou te chante maten an, ou va desann, Seyè Dye, trois fois saint, e ranpli kè nou avèk jwa, mon Dieu d'amour. Donk, konte sou ou, asiste nou. Fè pwovizyon pou nou, Pè. Nou pa priye yon kalite moun ki bon ki diy. Mais dans le nom de Jésus-Christ, à lui seul soit la gloire, l'honneur et la puissance au siècle des siècles. Amen. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Que la paix et la grâce de Dieu, la douce intime communion du bon Saint-Esprit et la miséricorde du Dieu Tout-Puissant restent et demeurent dans la vie de chacun de nous, dès à présent et éternellement. Allez en paix et que le Seigneur vous bénisse.